Bonjou ou bonswa, sa depan de lè, moman nou pral gade, tande videyo sa. M ap di nou mèsi paske nou pèmèt ke mwen antre lakay nou avèk videyo sa ke Jenès Resan pote pou nou, pou tout Ayisyen ki konsekan k ap viv andedan e deyò peyi a. Men avan n ale pi lwen, n ap salye tout moun k ap koute nou depi Brezil, Chili, Etazini, Bahamas, Kanada, Lafrans e Repiblik Dominikèn, Ayiti. Ebyen, videyo sa a, de kisa l vin pale jodi a? E fò n pa bliye, ou menm k ap gade videyo a, ou gon grenn bagay pou fè pou nou. Pataje videyo a, ba nou ti like. Nou pa mande w plis. Paske nou konnen w konsekan k ap gade videyo a. E videyo sa a tou, e nou fè li kèlkeswa kote w ye a. Ou ka pataje l avèk fanmi w, zanmi w, pou ka ede chanèl la avanse. Paske si w tande y ap pale de yon chanèl chanjman, enben Jenès Resan se chanèl pa w la. Se chanèl ki pote chanjman, men fòk ou mete men nan pat la tou pou chanjman an ka avanse. Gran pwen k ap domine aktyalite a, nou menm, nou tande anpil bagay k ap pale apre Ariel Henry fin pran gwo desizyon sa a pou l mete peyi a sou lokipasyon. E gen nou gon lòt pwen ankò k ap pale ke nèg yo mete lis deyò ke Ameriken koupe viza yo. Men mesye fò m pa di nou byen, tout bagay nou pran nou fè tole avè l. Men fò nou konnen se yon peyi nou genyen. Se yon peyi nou genyen, se yon peyi n ap fè. Èske se paske nou pa gen moun ki ka leve kont nou? Ki koz se sa n ap fè, mesye? Èske nou pa gen moun kòmsi, yon kote kòmsi ki ka fè bagay mete nou nan pwoblèm? Ki fè nou chita n ap fè jan de bagay sa yo? Nou menm, Jenès Resan, nou pa tolere bagay sa yo. E nou menm tou, Jenès Resan, lè nou fè videyo nou, yon moun, ou ka pataje videyo, pataje l. Men nou konnen, nou menm nou p ap pot anyen ba ou ki pa verite. Paske nou menm nou pa jounalis, se vre, men nou fè de rechèch, nou fè de analiz, de bagay ke nou wè, nou rankontre. Men nou p ap tolere yon nèg, yon bagay ki pa fèt anndan peyi a, pou chita w ap chita w ap bay manti, fè yon pakèt tole jis pou ka fè view. Mwen menm nan sans sa, mwen menm, m gen bagay m ka fè tou, m ka poste vye bagay. Men non, m gon jèn k ap swiv mwen la ke m pa ka ba yo manti. M gon jèn k ap swiv mwen ke m pa ka rive pou m al chèche bagay ki pa vrè pou m fè analiz sou yo, non, m p ap kapab. Pandan m pa fè l la lè konsa, m pa jwenn anpil view, m pa jwenn moun gade, non. Yo pa gade m paske m pa ba yo manti. Nou se yon pèp ki renmen yo ba nou manti. Pou m gon nèg leve ou pibliye yon bagay sou rezo sosyal ke elikoptè dominiken desann an Ayiti al pran André Michel. Kote w jwenn bagay sa? Mwen menm fè rechèch, m poko jwenn. Alò, m pa konnen si l ap pase nan semèn nan. Men mwen m poko wè l. M fè rechèch la, m poko jwenn li. Ok, dakò. E, m te vle fè yon ti pase sou sa pou nèg k ap fè de bagay sou rezo sosyal yo, ba ti pèp la manti, Men lè konsa mesye nou koz pèp la pap ka avanse, nou pap ka edike pèp la vrèman. Nou pap ka ede pèp la avanse vrèman. Le jou an jou nap pran pèp la nap foure l nan twou. Bagay sa pa bon mesye. Ariel Henry, mezanmi pataje videyo a silvouplè. Ariel Henry, nou te de di sa deja. Analiz pa nou, ke nou wè peyi a rive direkteman kote Ariel te vle mete l la. Nou di Ariel, sa k fè nou di Ariel? Paske Ariel son nèg ki mechan. Ariel son nèg ki anti-ayisyèn. Li kont pèp ayisyèn nan. Paske si Ariel se bon nèg ki te mechan, ki te kriminèl vrèman, olye pou ta al mande pou yo vin okipe peyi a, pou al mande fòs la pou vin okipe peyi a, m panse ke se vag pou te bay pito. Men nou menm, jenès resan, nou pap lage batay la. 2, 3, 5, 4, 10 moun k ap swiv nou yo pap lage batay la. E nou konnen yo kenbe l di. Yo kenbe l. Afè w tande, ou fin fè tout sa w fè a, ou vin a peyi a kote w te vle rive avè l la, men sonje sa n ap di w. Paske mwen menm m ap pale sou non jenès resan. Ou pa kapab a peyi a, lache pye w. Men lè w vin rele yon fòs militè, vin mete l an Ayiti, vin tiye pèp la. Mete sou sa k mouri deja yo. Ou son kriminèl, Matisan. E fò nou di Ameriken sa tou li menm. Nèg ki gen zam yo, yo pa vwayaje. Nèg ki gen zam yo, se Ayiti a la yo ye. Si Ameriken te vle ede w, Ariel Henry n ap fè w konn sa. Si Ameriken te vle ede w, se pa debake l t ap vin debake nan peyi a pou l vin ba nou okipasyon oubyen pou l vin tiye ti pèp la. Nou deja konnen se moun l ap vin tiye. Yo poko rive se vre men vini yo vini se sa y ap vin fè. Donk, nou menm, nou pale de sa. E gen fason ke analiz pa nou ke Ameriken te dwe te kapab ede peyi Dayiti avanse. Paske tout zam yo se lakay yo l soti. Si w te vle ede peyi a, ou vle ede peyi a, kisa w t ap fè? Ou t ap rantre dirèkteman nan dwàn yo, pou te fè yon blokaj, pou kòmsi pou pa ta kite chak bato k ap rantre an Ayiti, pou yo te fè fouy ladan yo. Pou nan kèlkeswa pò a. E lè l rive an Ayiti, yon lòt fouy ankò. M panse sa se te yon bèl ide l te ye. Olye ke pou al mande èd fòs vin mete sou tè Papa Desalin la. Tè Papa Desalin ki mouri pou nou an. Li fin ba nou tè a. Apre 2 zan, nou tiye l. Prèske 50 an ou pa ka pale de Desalin ki remèt nou tè a. Men jounen jodi a, Ariel pran peyi a, l ap retounen l bay blan ankò pou l di blan men, fè sa w vle. Se pa serye sa. E pa serye sa. E nou konnen nou menm. Nou pa anti ameriken non, men analiz pa jenès resan, ti bagay sa vin ki yè la, yon moun ou wè l panse gen ti bato k kanpe, gad kòt ki sou lanmè a la. Se pa yon bagay piti non k pral pase la. Na di m te di nou sa. N a di monchè deja te di sa yon fwa m t ap tande, m t ap pa tande l sou yon chanèl. Nou pa t ba chanèl la kouraj, nou pa t ba chanèl la fòs. Men misye te di sa. Antouka lajenès, m di nou se pou yon bagay piti k pral pase la. Sa k pral pase a, li ka menm rive twazyèm gè mondyal. Make sa. Ok? Menm twazyèm gè mondyal ka eklate. Ou pa wè sa Abinader fè? Ki sa l fè? Li voye achte avyon de gè. L ap prepare l pou kèlkeswa sa k genyen an, pou l mete men. Ebyen bon, mwen menm, jodi an, sa m ta renmen pou nou retni, ke Ariel pran peyi a, l remèt li bay Ameriken, men yo pa ka monte sou li konsa konsa, paske gen yon lame ki an Ayiti. Epi de kisa nou pale ankò, gen nèg k ap bay manti ki di yo met lis deyò, ke nèg yo koupe viza, nou menm k ap swiv mwen yo poko gen afè lis ki deyò vre. Sa se fake news. Ok? Fake news. Afè yo met lis deyò ke.